abòne nou avèk Pawòl Anpil Media, se la n ap jwenn tout zen yo, tout pawòl anpil k ap pale yo. Pa bliye subscribe epi peze bouton klòch notifikasyon pou n ka jwenn tout videyo yo. Yon bagay m pa ka konprann pou yon fanm gen 2 tete konsa, gwosè sa oubyen pi gwo ke sa, pou w tande l ap plenyen ke l pa ka koupe depi l fè frèt kòk mari l antre nan twou, ou wè mari ap plenyen mennaj la ap plenyen depi l fè frèt kòk li antre al kache l pa ka jwenn kòk la epi bagay. Èske se pa wonte l ye? Se wonte? Si w gen 2 tete konsa Bondye ba ou natirèlman hein, Oubyen se refè w refè l. Sitou pou moun ki refè l yo. So, si w al bay pran tout tan w pou al pase mizè, pran doulè pou w fè 2 bon tete mete nan lestomak ou pa ka itilize l byen. Pou w gen vakabon w la pou l kouche bò kote w, pou kòk li ap antre nan twou sèlman pou tèt fredi epi w gen 2 tete la. A machè, sa fè wont. Se annik pran kòk nèg la, kote kòk, m pa wè kòk la. Annik pran kòk mesye a, foure l nan fant tete w konsa, epi w kole sou li, epi l ap rechofe. E depi l rechofe, w ap rejwenn kòk ou ankò poutèt kòk la sa k fè l antre nan twou. Se fredi l santi podyab. Ti malere a santi fredi. Se annik mete l anndan la, epi w kouche sou li, w peze sou li, oubyen w fè ti masaj sou li. Epi talè w pran kòk la, hey! W pran kòk la releve ba ou, w ap l resisite ba ou. Hein? Fòk nou met fanm nan fanm nou, fòk nou sou men nou deyò. E sa fè w wè lè nou fin gen, nou gen nonm nan, nou gen mennaj, nou gen mari, ti malere a podyab li byen renmen nou men li pa ka rete avè nou sèlman poutèt nou pa gen plezi nan nou, nou pa gen anyen n ap fè serye. E sa fè fanm deyò toujou ap pran nonm nou nan men nou poutèt nou pa fè anyen. Nou gen bagay la nou pa vle itilize l. Nou gen kò a nou pa vle itilize l. Nou gen bouch la nou pa vle itilize l. Nou gen tete a nou pa vle itilize l. Sa nou itil menm? Sa nou vin fè nan mond lan? Hein? Ou gen 2 gwo tete la se pran kòk mesye a foure li nan nan fant tete a epi rechofe sa epi bay tete bay bay bwa mesye a lavi kareman hein kite ti bwa malere a ret la lap mouri poutèt on fredi epi ou menm ou gen ou gen vye gwo bon chofaj ou la ou pa ka fourel ladanl epi ou rechofe a machè.